De avan menm fè yon ti bagay ansanm avè w avan yè, pa t gen moun ki te konnen. Talè m ap pase la, m tèlman pran monte la, nèg la yo anlè ap pase, y ap di nan baz la konsa yo m pran, ou pran anba raje, yo mache di tout moun pran anba raje. Pa janm fè sa ankò. Pa janm fè sa ankò, kote jodi a. Pa janm Oh, cheri! Oh, e pou sa w te rele m la? Oh, cheri! Oh, pa fè sa, wey! Wey! Yo bon, e sa k gen menm frè? Ah, sa k gen la chinwa men. Poze men yo, gen tou de blan nou ye jodi a men. Tou de blan e frè, ou konn sa deja frè, kòmsi m te konnen de pral kwaze. Yeah, bon m di w ti bagay men kòman w panse li afè peyi a men ap dewoule men? Monchè patnè men yo frè men tande bagay patnè men se, kòman yo rele li ankò men? E, shit man. Bliye non peyi a monchè men, yeah men, ou bliye paske ou pa t ap janm panse ansanm avèk peyi a, ou ta di tout bagay sa yo pral nan tèt ou wi men, yo bòdè an palan de sa men gade yon bèl ti beat k ap vin anba a men, yo, li resan wi frè, w ap dakò non. Lady, m ba nou. Lady anfòm vre wi. Non, Lady anfòm vre, Lady Ayisyen n ap fè menn. Ah, bouda w tou kochi bay. Yeah man. Bouda w tou kochi frè men. E li menm Black D'Haiti manje l deja nan raje a men nou p ap dakò non men. An e manzè Black D'Haiti manje epi n ap rele l ap fè sezi nou raje ankò e menm Black D'Haiti manje l la men. Ou plis pase yo, sa l ye, sa l ye, kè kabrit frè. E kabrit wi frè chyen manje nan raje. Yo fòkè men. Nan raje ankò Black D'Haiti manje l epi l ap fè sezi. Epi fò ta mete yon gran la pou ta di. Ye bèl ti Lady, m renmen w nan blòk lan wi vin pale w. Ah m p ba w manti patnè men ah ki bagay sa frè si m te bal gad sa frè m p ba w manti m te pase kaka pye. M tap bal love la avèl ye. Mesye, m tande mesye yo di yon bagay, genlè e vre wi, m fè sa ak Black D'Haiti genlè mache di moun m fè sa avèl. Ah mesye, wè kòman gason ye, gason ayisyen e bèt pou yo pa sipoze fè anyen an sekrè avèl. Sa m fè a banm rele Taly. Banm rele Taly pou m ka esplike Taly sèt zen sa. Kòman Black Daddy t ap fè chen nan pye m fè sa ansanm avè l pou wè l mache fè moun pou mwen. Alo? Mwen anfòm wi madanm e ou menm? Ah ou konnen pitit pwoblèm madanm pwoblèm. Sa w konnen k pase pitan? Sa w konnen k pase madanm? Pandan m sot anba bò Katiana anba, lè m ap moute, m ap moute m jwenn 2 ti mesye, yo rele m. Yo rele m mwen jis pa al kote yo, m pa reponn yo. M sige m kontinye mache. Kounye a lè m rive, m tande, lè m ap mache, m tande gen youn ki di konsa, o wi w ap pran pòz fè stil ou, o Black D'Haiti gentan, w ap pran pòz fè stil mwen, o Black D'Haiti gentan kraze anba raje. Pitit o m tèlman sezi, o o m tèlman sezi Black D'Haiti genlè rele moun li di sa pase, mesye pa pale manti, mesye pa pale manti, depi w wè yo, depi w wè yo di sa konnen se vre. Bon pitit kisa m Pitit m sezi gade kòman de Black D'Haiti gen bouch ou menm gade kòman Black D'Haiti gen bouch ou m pa ka menm fè avèl an sekrè ou menm gade kòman l ye m pa menm moun konsa imajine w m pa menm fè avèl an sekrè pat gen moun ki te konnen e flate pye m li mete ajenou nan pye m ki fè m fè sa ansanm avèl li kareman al rele nan baz la l di sa ou menm kisa m ta fè avèk ma Black D'Haiti menm. Yon egzanp pou ba li, fon plan pou li. Kote ou wè ou te rankontre avè l premye fwa, avan ou t al fè sa w te fè avè l la? Reba li yon lòt randevou la, di l konsa ke ou anvi pase yon lòt moman avè l ankò. Epi ou menm w ap mache avèk yon valiz, w ap mete yon kòd ladan l, w ap mete de twa bout baton, w ap mete klou nan baton yo. Epi w ap di misye konsa w pral ba l yon, w ap ba li yon lanmou ou poko janm ba li, w ap mare l nan bwa, w ap mare l de bwa dèyè nan bwa, w ap mare pye l epi w ap fè bwa pou li, tande. Depi w fin fè bwa pou li, lage pye w nan baz. Wi, m ap fè misye kite, pou m fè l kite, fò l fè m, fò l peye m sa l fè m nan. Wi, fin fè l peye frekansite epi lage pye w nan baz. Dakò madanm. Ok. Ebyen ok, m ap tann apèl ou aprè. Ay, dam nan ba li yon sekrè wi, li gentan al fè moun konnen. Si e mwen menm moun te konn sa m t ap fè. M ap fè zanmi m nan fè yon plan pou li pou l fè l kite tripotay. M pral fè sa Dani di m fè la. M rele papa l. M ap rele misye pou m konnen ki derespektan sa l fè la. Alo. M pa twò pli mal non cheri. E ou menm? An, sa w di m la, kote nou te fè ti bagay la, ou bezwen m pou m ta kòmsi, pou n ta al refè yon lòt ankò, sinon kòman menm ou bezwen m? Ebyen pa gen pwoblèm non cheri. Dakò, devan lakay la m ye la, m ap fè tout mwayen posib pou m rive sou ou. Menm ti kote a, pa vre? Pa gen pwoblèm, ou mèt ret tann mwen la, m ap vini. Dakò cheri, ou mèt ret tann mwen la, m ap vini kounya. Sa di randevou depi a 5 è, men 5 è 10 la m poko wè l. Oh cheri men mwen wi. Oh sa k gen la menm? Zanmi. Oh depi avè m ap tann ou. Lè w rele m nan devan lakay la m kanpe wi. E vre? Wi. Ebyen sa w konnen nou pral fè menm ti bagay nou te fè avan yè a. Sa w di m la? E menm li menm nou pral fè la. M pa konnen. Ebyen. Y ap prè pou ou. M pa gen pwoblèm non. Bon, m te byen sou sa wi, men n ap tou ale. Ebyen ok. Wi, jan m di w la piti. Sa w di monchè, sa vle di sa m te fè a l pa t kontante. Oh, monchè, yon nèg tankou monchè, se yon moun konsa m bezwen. Sa w di m la? Cheri. Ok cheri. Ki jan de lanmou sa bebe? Nou byen konn fè lanmou cheri. Ooh cheri. Byen mare w. Kòmè ou di m. Ok kounya la nou pral kòmanse. Cheri telefòn ou ap tonbe wi. Oh tout sa nan lanmou an tou? Wi bon. De avèm m fon ti bagay ansanm avèw avan yè pat gen moun ki te konnen. Talè map pase la m tèlman pou monte la nèg la yo anlè ap pase yap di nan baz la konsa yo m pran. Ou pran anba raje, ou mache di tout moun pran anba raje. Pa janm fè sa ankò. Pa janm fè sa ankò. Ou banm kalòt. Oh cheri. Oh, e pou sa w te rele m la? Oh cheri. Oh pa fè sa woy. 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 M gen bagay m fè avè w bagay avè w an kachèt. Ou mache di men tout sa nan baz. Ou mache di mezi moun sa nan baz la. Wè kote w ye la, la w ap rete. Jènjan, silvouplè vin m pale w. Oh, mwen menm misye ap rele a men. Wi se ou menm mesye, vini m pale w silvouplè. Wouyy, m ap mouri. Silvouplè, w ka delage m? Oh, delage w? Ade, w ap fè ti bèf pou mwen men m ap delage w. Kòman si m ap fè yon ti bèf pou wè? Ou konnen masisi m ye. Fout deplase w devan m nan. Mesye, silvouplè vini m pale w. M rele a. Wi, se ou m rele Janyo, vini m pale w silvouplè. Silvouplè, w ka delage m? Kòman sa? M ka delage w, men sa pa anyen, men kès ki mare w la menm? Delage m silvouplè. Lè m fin delage w la, sa w ap fè menm? Ou mèt delage m. Ou mèt delage m byen wi. Kòman ou mare la menm? Kòman ou mare la? Lè w fin delage m, m ap fè yon ti bèf pou ou. Oh! W ap fè ti bèf pou mwen? Mèt ou mesye oh! Oh e masisi m ye menm, e masisi. Kote mare a la, e la w ap mete. E vre, e pa e masisi w ap mete, w ap fè ti bèf pou gason.